zanmi m yo, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou THV Tube rantre lakay nou pou l pote videyo pou nou. M ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje videyo yo, a chak grenn moun ki toujou kòmante. Byenveni a chak grenn moun k ap vini sou chanèl sa a. Ebyen jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo ke m pote pou nou jodi a, ebyen mwen vin pale nou de yon remèd ki se yon kle. Ebyen lè m pale de yon kle, ebyen kisa li ye? Ebyen remèd ke m pote pou nou jodi an se jiwòf. Jiwòf gen anpil moun ki pa konnen jiwòf, ki pa konn itilite jiwòf. E tandi ke jiwòf lan li menm, ou ta sipoze itilize jiwòf nan chak bagay ke w ap fè. W ap fè manje, ou ka mete l. W ap fè labouyi, ou ka mete l, li p ap deranje l. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou ka itilize jiwòf. Paske jiwòf lan li menm li enpòtan anpil. Ebyen, ou menm ki soufri dan fè mal, ebyen jiwòf lan li vrèman, vrèman bon pou ou. Kisa ke w ap fè avèk jiwòf sa a? W ap pran jiwòf la, w ap pran yon kantite jiwòf, ebyen w ap pran yon bonm, w ap mete enpe dlo ladan l, ki pa anpil, ebyen w ap mete jiwòf lan ladan l. Lè w fin mete l ladan l, w ap mete l bouyi. Lè w fin mete l bouyi, w ap tyen aske jiwòf lan li menm, li, tout koulè jiwòf lan li sòti nan dlo an. Sa vle di jiwòf lan ap toujou ret menm koulè li an wi, men dlo an li menm li gen pou l chanje koulè. Menm jan avèk yon rad ki detèn. Ebyen se konsa jiwòf lan li menm, l ap detèn nan dlo an. Imedyatman ke li fin detèn, ebyen w ap kite li frèt. Lè w fin kite li frèt, w ap tranpe dan w avè l pou 2 a 3 minit. Lè w fin. Jan ke m di nou an zanmi m, n ap pran li, n ap tranpe l dan nou pou 2 a 3 minit. Lè nou fin tranpe l, l ap fè nou mal. N ap santi ke dan an li menm li pran yon kranp. Ebyen, lè sa li bon pou nou. Ou menm ki genyen kari, ou menm ki genyen tach nwa nan dan nou, nou pa t janm konnen kòman n rele, se toujou kari li ye. Ou menm ki gen tou dan, jan ke granmoun yo konn di, wouch mwen gen yon tou dan. Ebyen, lè dlo jiwòf sa li menm, lè l rantre andedan tou dan sa, l ap bon pou ou. Imedyatman ke li rantre, ebyen w ap santi l tankou yon, li ap tankou yon dlo, yon ben de bouch, ebyen imedyatman ke li antre nan tou dan an, ebyen w ap santi ke dan sa li menm li soulaje w. Lè w fè l, ou fè l pandan, chak maten pandan yon mwa ou fè l. Ebyen w ap santi ke dan sa li menm ou trete avèk dan fè mal sa. Li p ap janm fè w mal ankò. Kisa ke jiwòf lan li menm li fè ankò? Ou menm ki gason ki pa gen bann, Ebyen lè w itilize jiwòf sa a, ou mete l bouyi, ou bwè l chak maten, chak aprè midi. Ebyen li bon pou ou, paske pafwa lè w gade ou wè w pa gen bann, pafwa se yon atak èni ke li konn ye. Paske imedyatman ke anba ti vant ou vin ap fè w mal, ou pa konn kisa l ye, petèt se yon èni, ebyen li vin pèmèt ou pa gen bann. Ebyen itilize jiwòf. Ou menm ankò ki pa konnen enpòtans jiwòf, jiwòf la li vrèman bon pou moun ki gen gaz. Paske gen anpil moun ki konn gen doulè nan do, doulè nan tay, nan senti l epi se yon gaz k ap bay moun nan pwoblèm. Ebyen, w ap itilize jiwòf, w ap mete l bouyi jan ke mwen di w mete l lan, ebyen w ap bwè l. L ap fè w fè anpil gaz, ebyen w ap met anpil gaz deyò, ni anlè ni anba, l ap bon pou ou, l ap bon pou kò w. Jiwòf la l pa gen anyen l ap fè w ki mal. Menm yon timoun ki gen yon mwa, ou ka bouyi yon grenn jiwòf ba li. Timoun nan gen 3 jou, ou ka bouyi yon grenn jiwòf ba li. Ou pa bouyi l ki twò fò pou li. Jiwòf lan l ap ede timoun sa a ki konn ap soufri avèk gaz. Ou menm ankò ki pa konn kijan pou w fè jiwòf, pou w fè remèd sa a, ou ka itilize l nan siwo myèl. Kisa ke w ap fè avèk siwo myèl sa? W ap pran siwo myèl la, w ap mete yon kantite jiwòf ladan l. W ap mete siwo myèl la konsonmen, ebyen w ap bwè l yon kiyè maten, yon kiyè a midi, yon kiyè aswè. Li bon pou kò w, l ap bon pou estoma w, l ap bon pou anndan w, paske jiwòf la li menm travay ke l fè, se trete l trete, li pa fè dega, se trete jiwòf la li menm li trete. Ou menm ankò, ki toujou gen yon doulè, ou ka itilize jiwòf la nan fason pa w. Ou bouyi dlo jiwòf la, ebyen ou pran ni dlo a, ou pran jiwòf la ou frape l. Menm jan lè w wè granmoun konn fè te pou nou, ebyen granmoun nan pran fèy te a, ou wè l ap frape l bò kote k konn ap fè w mal la. Ebyen konsa ou ka itilize dlo jiwòf sa a pou bat. pozisyon ki ap fè w mal la. Lè konsa l ap bon pou ou, l ap ede sante w, ebyen doulè sa li menm l ap fann li. Si se yon san k te gonfle, kote k ap fè w mal la, ebyen ofiraemezi, jiwòf la li menm l ap fè boul san sa a li menm li fonn. Paske se yon remèd kle li ye jan ke m di nou an. Li trè trè enpòtan. Jiwòf la. M ap konseye chak grenn moun ki ap viv nan mond sa, ebyen itilize jiwòf nan tout sa w ap fè. W ap fè ji, ou ka pa chwazi mete jiwòf lan ladan l, men nan ji an li pa t ap yon pwoblèm, ekskize. Ebyen w ap fè labouyi, ou ka mete 2 grenn jiwòf ladan l, menm jan w mete yon kantite kanèl, ebyen ou pa bezwen mete yon kantite jiwòf, ou mete 2 grenn bouyi ladan l. Ou menm k ap fè panad, ou ka mete l ladan l. Ou menm k ap fè banana, ou ka mete jiwòf la ladan l. Jiwòf la ap ede w. Pa bliye, pa bliye, ou menm ki ap bwè ji manyòk tou. Ou konnen manyòk li menm li bay gaz. Ebyen, ou ka bouyi jiwòf pou bwè aprè oubyen avan ke ou bwè ji sa pou ou pa gen gaz. Ou menm ki konsome fig, fig bay anpil gaz, ebyen ou ka itilize jiwòf la. Sa vle di jiwòf la li menm se magi li tounen, li nan tout sòs. Jiwòf la li pa gen parèy, li pa gen parèy, li pa gen parèy. Ou menm ki genyen kis, fibwòm tou, ou ka bouyi jiwòf chak maten pou bwè. Ou bwè l maten, ou bwè l aswè, jiwòf la ap bon pou kò w. Mèsi. Mèsi zanmi m yo, m ap mande nou kontinye pataje videyo a, kontinye ban m like la, kite kòmantè pou mwen. Ou menm ki gen yon difikilte, w ap soufri avèk yon bagay kèlkonk, ebyen ekri THV Tube, nou toujou la pou nou reponn ou, epi pou nou ka preskri w de remèd natirèl. Mèsi, a la pwochèn!